prale pito. Ayiti m renmen w men nan gyèt manman w. Denius TV, ou tout kote! Woy! Ayiti mwen renmen w men nan gyèt manman w. Sa bon moun sal, ti vagabon, ti vòlè peyi. E ti mesye sa ki nan vòlè paran yo voye yo pati, vòlè bannann nan wi. Sèlman sa nou ka. Sèl moun sonje menm, sèl manman m. La, nou t ap tande yon sitwayen ayisyen k ap kite Ayiti, k ap antre nan pwogram Biden nan. Pandan misye kanpe nan liy pou l pran avyon, misye voye je l anlè a, li gade syèl la, epi l gade tè a. Misye di Ayiti, m renmen w se vre, men kolangyèt manman w. Misye di sa yon dezyèm fwa. Misye di Ayiti, m renmen w vre, men kolangyèt manman w. Misye di, yon sèl moun l ap sonje, se sèl manman l. Sa vle di, misye poko menm moute avyon menm, bagay ki rele Ayiti a misye gentan tou retire sa nan may li. Misye poko menm pile Amerika, misye stil Ayiti toujou. Kote l fèt la, kote lanbrit li antere a, li poko menm deplase. Misye gentan bliye l. Ou konn kilè misye pral regrèt pou tout rès vi l? Ou konn kilè misye pral vale mo sa a? Ou konn kilè misye pral tounen sou desizyon l pou l di Ayiti m mande w padon? Se lè misye antre Amerika kay Biden, epi tout sa l te panse yo se pa sa. Tout sa k te nan may li yo, lè l vin la l ap wè se pa sa. Pandansetan misye panse l pral vin Amerika la, l pral jwenn yon pyebwa l pral souke pou l ranmase kòb. Sa k fè misye tou gentan di Ayiti kolangyèt manman w. M pa nan ou. Ou konn kilè misye pral regrèt pou tout rès vi l? Se lè misye vin isi, l ap travay, epi l tande l travay pou tan, l travay pou tan, l travay pou tan. Epi kòb la ap pase nan men l, li pa ka wè kòb la kenbe, li pa ka wè l nan pòch li, li pa ka wè l sou akawont li. Epi se lè sa a misye pral regrèt pou tout rès vi l. Misye gen pou l mande Ayiti padon, mèt kwè m si w vle. Se pa premye moun k ap denigre Ayiti konsa, epi apre k pral mande Ayiti padon. Mèt kwè m si w vle, misye gen pou l vin sou entènèt la la pou l temwanye. Ou konn kilè misye pral mande Ayiti padon? Se lè misye wè, lè l vin nan peyi sa, li p ap gen bounda chita. L ap tankou nèg ki pran pri kay dyab. L ap tankou nèg ki pran pri kay bòkò, li p ap ka met tèt nan kabann. Tèlman l ap travay pou bil sèlman. Epi se lè sa misye pral chonje Ayiti. Misye gen pou l regrèt pou tout rès vi l, misye gen pou l mande Ayiti padon. Ou konn kilè misye pral regrèt li te di sa? Se lè misye, swa manman l oubyen papa l, frè l, sè l, kouzen l, neve l, yon zanmi ta resevwa l Etazini. Epi, yon premye semèn, dezyèm semèn, y ap ba l bèl akèy, epi sou twazyèm semèn, katriyèm semèn nan, yo kòmanse ba l move jan. Epi se lè sa misye pral sonje Ayiti. Se lè sa misye pral di Ayiti, m regrèt m te joure kolangyèt manman w. Se lè misye vin isi l pral wè peyi sa se yon peyi chen manje chen. Moun pa sipòte moun se tout koukouy klere pou je w met grenn nan mouda w pou met tèt ou deyò. Misye genlè konnen se pandan l chita Ayiti ti transfè ap vin jwenn li, li gon zanmi l pral bay baz, e li gon yon matant li pral pase lakay li pou plat manje. E sa fè l ap pale konsa, l konnen isi se konsa l ye. Pou li menm li panse se tou cho tou flam pandan l vin la l ap tou bon. Gen moun ki gen 20 tan, 30 tan, 40 tan, 50 tan, 90 an Etazini la, tonnè boule m. On moun ki Ayiti ap viv pi byen pase l. Ou konn kilè misye pral regrèt? Se pandan misye li te panse se Ayiti k lanfè a. Epi lè l vin lakay Baden, epi se kounya l wè l petèt li vini nan lanfè. Paske la w ap vin la, se tankou yon esklav modèn ou ye, se tankou ou nan lanfè, men ou pa santi dife a, men ou nan dife. Se lè w vin la w ap wè, w ap peye bil adwat agoch, w ap travay. Gen de pafwa ou gen yon moun malad Ayiti oubyen yon moun mouri, yon zanmi oubyen yon fanmi tcheke w pou 50 dola ou pa ka jwenn li pou voye ba li. Pandansetan w ap kite Ayiti, ou panse w ap vin nan paradi ou gentan di Ayiti kolangyèt manman l. E se lè w vin la ou pral konnen Ayiti se youn nan peyi ki pi dous pou moun ta viv. Si ta gen sekirite. Jan de moun sa yo, se moun sa yo blan bezwen nan peyi a. Moun ki gentan di Ayiti kolangyèt manman w nan. Moun ki gentan di Ayiti m pa nan ou, m bliye w. Jan de moun sa yo lè yo vin la yo nan avantaj blan. Paske blan pa renmen tanzantan pou ap pede fè transfè voye Ayiti. Paske blan, ti sa l ba ou a malgre l pa ba ou anpil non. Li pran pi fò nan moun ti sa l ba ou a l sipoze ret la. Achte kay nan tè a, fè tout sesi, fè tout sela, e la pou l rete. E sa k fè w wè tou, lè w ap fè yon vye kay anba, w ap koule yon premye dal, w ap koule yon dezyèm dal, w ap fè ti transfè dri, Western Union bloke w. Yo bloke w voye twòp kòb anba. Ou pa gen dwa ap voye kòb, kòb kisa? Kòb la e la pou l rete. Blan pa bezwen moun k ap pede fè transfè. Enben, jan de moun sa yo, lè yo vin la, yo avantaj blan. Se moun sa yo, lè yo vin la, blan di byenveni. Ou ka sezi wè lè l vin la jwenn papye anvan w, poukisa? Li nan avantaj blan. Blan pa vle ba w papye w men paske blan wè ou menm, w ap travay, se vre pa gen anpil nan men w, ou antre nan yon ti sòl 50 dola. Ou antre nan yon ti sòl 100 dola. Lè 6000 dola nan men w, 7000 dola tonbe nan men w, ou pa depanse l isi a, ou voye l Ayiti, achte yon ti tè. Ou voye achte yon ti kabrit. Blan pa vle bagay konsa. Ap fè bagay pou ap vin travay la pou gen nan men w pou ap voye anba. Enben, moun sa yo, se yo menm ki avantaj blan. Depi nèg la ap moute avyon l gentan di Ayiti kolangyèt manman w. Enben se moun sa blan bezwen la. Misye gen pou l regrèt wi. Li gen pou l tounen sou desizyon l wi. Misye gen pou l retounen la pou l vin mande padon. E lè l ap mande padon Ayiti ap padone l. Ou konn poukisa? Paske Ayiti se yon manman bon kè. Malgre pitit krache sou li, maltrete l, imilye l, krache sou drapo, chire drapo, vann li a blan, Ayiti toujou still renmen w. Depi w prè pou w retounen nan peyi w pou w mande Ayiti padon, pou al, Ayiti still toujou renmen w. Se yon manman bon kè. Ou mèt kwè m si w vle eleman sa l gen pou l mande padon. Se sa m ta swete, m ta swete pandan misye nan avyon an, li poko desann met pye l Amerika, depi nan avyon pou l imajine, pou l panse, l di yo, sa m te fè la menn? Ayiti, m mande w padon, oke? M mande w padon pou sa m te di a pandan m t ap kite w. Se vre, bagay sa yo emosyon, pandan m wè m ap moute avyon, m pral pati. M mande w padon. M ta swete misye fè sa avan l met pye l atè Amerika. Atye! Se konnen misye pa konnen. Pou misye li menm, pou li menm la, li konnen se nan paradi l ap vin tonbe la wi. Se konnen misye pa konnen wi, sa k gen atè a la. Lè misye vin isi, li pral wè Ayiti se youn nan pi bon peyi ki egziste sou planèt sa. Se konnen l pa konnen malere a. Ki fè l gentan di Ayiti kolangyèt manman l nan. Misye gen pou l regrèt wi. Li pral regrèt se lè l vin isi. Li wè l ap pase mizè. L ap travay, li pa ka gon dola. Li pa ka dòmi nan kabann, doulè nan tout zo l, tout senti fè mal, je, jenou kraze, pla pye cho, dèyè kou fè mal, dèyè kou tankou se kote yo voye 12 mò chita. Zepòl ou pa ka sipòte l, w ap travay, ou pa ka wè yon dola. Se lè sa misye pral di Ayiti m mande w padon. Ou mèt kwè m si w vle. Antouka.